pale mwen. An bagay ou rèd nan do men, sa k pase? Frè, bagay yo kou mezanmi. Sa k pase? Bagay yo rèd pou mwen, monchè. Chita papa, nou gen lontan n pa wè men, sa k pase? Ou genlè pa anba. Non monchè, pa ta fè sa kou dèyè m anba non papa. Oh oh, enben, kote w pral la? A mwen chèche kote m lage kò m monchè. Tou ret bò kote m nan papa, m pou kò m la. Bon, m gon vye telefòn la papa, on kliyan pase ban m ranje la pandan m ap desann nan radyo a, tou ranje l. Oh, pa gen pwoblèm non frè. Lage bòs telefòn. Bonswa. E ou k ap ranje telefòn nan? Max. Sa k pase? Enpòtan sa w fè a papa. Monchè, ah. Yo, wè si tout moun nan peyi sa t ap viv konsa zanmi. Bagay la se tèt ansanm li ye menn. Ebyen se sa k tèt ansanm nan wi frè. Ou konnen si peyi Dayiti te gen tèt ansanm mèt la li t ap nan eta l ye a. Yo zanmi, yon nèg ki pati kite peyi sa zanmi, e chyen l ye frè. Ah, tèt ansanm ki pa genyen ki fè l ale. An palan de sa frè, gon aksidan k fèt sou wout Malpas la zanmi. Kisa k pase? E pa aksidan m tande ki nenpòt 4 a 5 moun mouri an? Ah non monchè. Sa k pase? Yon konntè sik k ap pase zanmi, li tonbe nan letan an. Kòman? Pa gen moun ki mouri monchè, tout moun se kouri al dèyè bokit, al dèyè galon monchè. Sa pou yo fè bagay sa la menm? On pa depi sik tonbe nan dlo, pa gen sa l bay, dlo sikre l bay. Kèt, gad on pawòl mesye. E sa m di w lan wi menn. Ah, ba yo papa. Depi te gen tèt ansanm frè m, tout bagay t ap mache. Pa gen anyen ki enposib tande frè m. Oh oh, telefòn mwen ap sone talè. Oh, Max menn. Moun nan bipe l ap bipe. Pa sa nan men w toujou menn. Oh oh. Gwo bòs ou ye menn. Tande travay m, telefòn sa tèlman dous frè m. Sa se telefòn li ye wi menn. Tande travay m, telefòn sa tèlman dous, yo mèt ban m lò ak dyaman pou li m p ap ba li. Fò w ta konn enpòtans li pou w ta konn sa k nan men m nan. Sa k fè sa? Pa m nan zanmi, depi m konekte l sèlman nan chajè a, 100 pou 100. Oh oh. 100 pou 100 pa w la pran chaj? Wi menn, li bon. Oh oh. Pa w la bon, 100 pou 100 l pran chaj, li bon. Wi menn. Pa m nan tèlman kenbe chaj, m kenbe plis chaj pase w. E 200 pou 100 k chaje m wi. An non Jezi Kris frape yo.